Bonjou, bonswa, sa pral depan de nan lè ke wap gade videyo sa. Pa bliye nou sou chanèl Konekte ansanm avèk lanmou. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi an se 10 bagay ke nou menm fi nou rayi nan gason. 10 bagay ke tout fi rayi nan gason. Anfen, pa tout fi paske yo toujou di tout fi pa menm, tout moun pa menm, sa m renmen nan sa, li menm li pa renmen l la, sa l renmen mwen m pa renmen l la. Men, se majorite, majorite fi rayi. Avan ke m rive pi lwen, m ap mande w pa bliye abòne avèk chanèl la, peze ti klòch la chak fwa ke m lage videyo pou w ka fè pati de premye moun ki wè videyo m yo, e kite yon kòmantè pou nou di m kisa nou panse. E like videyo a si w te renmen l. Ke mwen di mèsi avèk tout nouvo abòne m yo paske nou gen anpil moun nan kay la. E ou menm ki fenk ap pase sou chanèl sa, mwen espere ke videyo sa se rezon ki fè w abòne. E ou menm ki te tou deja abòne deja sou chanèl mwen ki te la avè nou depi o kòmansman, ke mwen di w mèsi paske w toujou la pou sipòte nou, pou ankouraje nou, ke mwen di w mèsi. E byenvini sou chanèl Daphney. Nimewo 1, tout fi rayi kòmsi lè gason timid, gason kòmsi ki pa sur de tèt li, ki pa kwè nan tèt li, yon gason ki manke sekirite nan pwòp tèt li. So, tout fi rayi sa. Li pa yon pwoblèm pou yon fi ki timid, ki kòmsi ki pa ouvert, men li se yon gwo pwoblèm pou gason. Nou tout fi nou renmen lè yon gason kòmsi li kwè nan tèt li, li sur, epi si l ap fè yon bagay li sur de sa l ap fè a. Sa, tout fi renmen. Nimewo 2. Tout fi rayi gason ki djòlè, ki toujou ap di, ap envante yon bagay ke li pa sa. Tout fanm rayi sa. So, mesye, evite lè w ap pale avèk yon fi, evite fè ti djòlè a. Jis moutre fi a ki moun ou ye e fè l wè vrè vèsyon de ou menm. Pa bay fo vèsyon ke m this, ke m that, epi ou pa youn nan sa yo. Tout fi rayi sa. Nimewo 3, abladola. Tout fanm rayi gason ki abladola. E se konsa. Nou nan 21èm syèk, an 2020. So, se nan moman ke pou tout bagay yo chanje, ou renmen yon fi, gen plizyè fason ke w ka di yon fi ke w renmen l. Ou ka di fi an bèl ti pawòl ki pou fè kè l kontan. Men afè w ap di fi a, waw, ou se dous mwen, ou se tonmtonm nan kisasa m, ou se donmbòy nan sòs pwa m, ou se this, ou se that. C'est quoi ça, hein? Tout fanm rayi sa. So, gen yon lè m te kwaze avèk youn. Anvan m dòmi, ou se dous mwen, ou se siwo myèl mwen. Leswa avan m dòmi, m panse ansanm avè w anvan pou m kapab fè kò m dous pou m dòmi. E le maten lè m leve, se avè w mwen panse an premye. Ou se petit déjeuner m le maten. M di, c'est quoi ça? Anfèt, li te bon m anpil, m te ri anpil. M di, c'est quoi ça, hein? Ou renmen yon fi, di fi an sa, ok? So, di m ou renmen m. Di m ke, gen plizyè lòt bèl ti pawòl ou ka ban mwen. Men afè w ap di m konsa m se tonmtonm nan kisasa w, m se donmbòy nan sòs pwa w. So. Nimewo 4, tout fanm rayi sa. Lè ke w ap pale mal de ex ou, oubyen de fanm. Tout fanm rayi ke lè gason ap pale mal de fi. Mesye, evite fè sa. Si n ap koze ansanm avèk yon fi, evite pale yon lòt fi mal. Paske, osito ke w pale yon lòt fi mal, ou konn sa l mete nan tèt li, li di, waw, si l ap pale yon fi mal devan m oubyen avè m, e lè m vire, kisa l ka di de mwen? Li ka di pi mal ke mwen. Si nou anvi fè ti tripotay nou antre nou, fè l ansanm avèk yon gason parèy ou. Jis yon konsèy ke m ba nou, fè l ansanm avèk yon gason. Paske, osito ke w fè l avèk fi an, fi an gentan panse odela. Tout fanm rayi sa. So, evite fè sa mesye. E senkyèm bagay ke tout fi rayi nan gason, yon bagay ke tout fi rayi. Oh, anfèt, mwen rayi, mwen rayi sa anpil. M santi ke m ta pran nèg sa, m kraze l. So, lè yon gason pa dirèk. So, yon fi ou renmen l, di l sa. Ou pa renmen fi an tou, ou anvi fè yon plumen ansanm avè l, di l sa! So, ou pa bezwen pase pa kat chemen pil koze, ou renmen fi an, jis di fi an. Ou bezwen yon relasyon seryez, ou di fi a ou bezwen yon relasyon seryez. Ou bezwen yon sex friend, jis di sa. Pa pase pa kat chemen, fè pase pil bagay. Tout, pa gen fanm ki renmen sa, ok? Mesye, evite fè sa. Tout fanm renmen lè yon gason dirèk. E nimewo 6. M pa pwopriyete prive w. So, tout, pa gen fi ki renmen sa. So, m rayi sa. Sa, tout fanm rayi l. So, la majorite fi, yo rayi prive w. M ka eseye konprann gen yon mank de konfyans, ya, m ka eseye konprann. Men mank de konfyans la tou, se paske gen yon mank de sekirite nan tèt ou tou. Se paske ou pa kwè nan tèt ou. Si te kwè nan tèt ou, afè, si w te kwè nan tèt ou, afè bagay mank de konfyans la pa t ap menm egziste menm. So, Tout fi renmen ti libète yo. Nou renmen lè nou lib, lè nou lib pou nou fè chwa nou, pou nou fè sa nou vle. Nou pa renmen ke lè gason vle kontwole nou de tout bagay. Non, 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 non. Sa, non. Mwen rayi sa. Konsèp ke sa tout fi rayi, e an patikilye mwen menm mwen rayi sa, se lè ke m ap rele w ou pa pran telefòn mwen, kòmsi ou just mete m sou wait. M rayi sa. Mwen rayi sa, m rayi ke lè m sou wait. M rele w, se pran telefòn mwen. Ou rele w, ou rele w, ou rele w. Tout fanm rayi sa, tout fanm, tout fanm nèt, an jeneral, yo rayi sa. Ke l ap rele w epi w pran l ou mete l sou wait, ou pa resevwa apèl li, epi lè w vin resi resevwa apèl li, ou ba l yon manntonn de manti. Tout fanm rayi sa. 8 ke nou menm fi nou rayi nan gason. Se nou rayi gason kòmsi ki pa pran swen tèt li. Kòmsi yon gason, lè w panse, lè w apwoche bò kote l, kòmsi li santi fò. Kòmsi figi l toujou plen grès, kòmsi li pa, kòmsi li pa konn mache, li pa konn pale, oubyen lè l ap pale, bouch li gen sant kanni, anfen. Pòtoprens ke mwen menm m rayi sa. M rayi sa anpil, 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 anpil. Pou m ap pale ansanm ak yon gason, pou m ap pran sant kanni nan bouch ou. M santi m ta, m fache, m santi, epi tou, sitou gentan dezaktive m, m pa anvi pale ansanm avè w ankò. Kòmsi ou santi fò. Ah non. So, se sa ke, sa se 8 bagay ke tout fanm rayi. Nou rayi sa. Sa, se sa ke mwen pi rayi, mwen pi rayi pati sa. E nevyèm bagay ke tout fi rayi, nou rayi gason ki awogan. Kòmsi, ki toujou konprann ke l s on bagay. Hein, kòmsi, si moun nan ka gen yon talan, certes, m respekte talan tout moun, ok? Kòmsi ki toujou panse ke li pi fò, li pi, kòmsi, wow, m son, kòmsi ki toujou ap. M ka eseye konprann ou gen yon talan e m respekte talan moun, m respekte talan. Gen diferans ant awogan e kwè nan tèt ou. Gen diferans nan sa. M ka eseye konprann yon moun ki kwè nan tèt li, men yon moun ki awogan, ki toujou ap moute tèt li. Anfèt, l ap moute tèt li, sa l di an se verite wi, men li toujou, li kòmsi li konprann se sèl li menm, se sèl li menm ki ka fè sa l fè a. Se sèl li menm ki ka fè l, se sèl li menm ki kòmsi ki konsa, se li menm ki pi fò, ki pi waw, m pa renmen l. Fanm pa renmen gason konsa. Kòmsi yo renmen gason ki imil, kòmsi ki toujou ap, nou konprann mo a wi, mo imil la. Nou renmen gason ki konsa. Kòmsi gason ki enb, nou pa renmen gason ki toujou ap. Nou wè sa m di la. E nimewo 10 ke tout fanm rayi nan gason, nou pa renmen gason ki pa fidèl. Tout fanm renmen gason ki fidèl, ok? Gason ki gen yon mennaj e ki gen mennaj li e mennaj li sèl, ki gen mennaj li ki pou ba l love e sèlman mennaj li k ap ba l love. Tout fanm renmen sa. Nou pa renmen gason ki pa fidèl, ki plen fanm, ki patou, patou, patou. Mesye, nan tout sa m sot ba nou la yo, gen de pou nou mete an pratik pou mwen, please. E dizyèm nan e uityèm nan. Uityèm nan sa gen souf kanni an, e uityèm li te ye. M espere ke se te uityèm li te ye. Si se pa t uityèm li te ye, chache kote ki gen souf kanni an. Se li menm, ok? Ke m espere ke nou te renmen videyo sa. Bay videyo a yon like, kite yon kòmantè pou nou di m sa nou panse. E medam, kite kòmantè pou nou di m sa nou pi rayi nan gason, si sa m di yo se verite, paske mwen menm m pale an jeneral pou mwen. Men m panse ke tout fanm rayi sa tou, certes. E kite yon kòmantè, bay videyo a yon like, epi abòne ak chanèl la, ou menm ki potko fè sa, ke m renmen nou anpil.